Men jwenn te m di w papa. Ou te avè m, m te pran w kòm frè m, ou trayi m. Ou trayi m. Ou konprann? Ou trayi m. Kounye a, m pral moutre moun yo. M pral mete yon link a tout bagay. Epi m pa vle ankenn moun di m eskize m, paske men menm, m fè 2 jou m ap chita, m ap gade, m ap wè ki moun ki te avè m vre. M ap wè ki moun ki te avèk Haitian Fresh. Kounye a, m pral pi mal nan bagay ayisyen an. Paske men sa yo te panse. M p ap di anyen, m pral fè wout mwen, m ap kite Chema, m ap kite. Non, m fout antre kounye a, sanzave a la. M p ap fout soti ankenn kote. Paske ou konn kote m fèt? Ayiti m fèt. Ayiti ki nan san m. M p ap kite moun mwen kraze m, m p ap kite moun mwen pale m mal. M p ap kite sa, m p ap kite sa. Paske lòtrejou sa, lè kòb la t ap fèt, ou te wè misye nan Rolls Royce. Ou te wè chèn nan kou l. Ou te wè tout bagay sa yo. Ki moun ou panse t peye pou li? Blaze One oubyen men menm? Ki moun ou panse peye pou li? Menm si m te depanse yon dola sou nèg la papa, li pa t janm sipoze pale mal non. Tout Ayisyen ki gen kè, ki gen tèt, t ap, menm si ou pa renmen m, gade bagay la jan l ye. Lè misye te sou Rolls Royce avè m, m ap lwe machin pou 5000 dola pou 2 jou pou li, pou nou fè videyo. M pa t depanse anyen, m pa t fè pou Blaze One. Blaze One nou wè jodi a, e Blaze One sa nou te wè, nou te wè, nou te wè ane pase a, tout kaka t ap pran pòz yo renmen Blaze One nan. Kote nou te ye? Kote nou te ye lè album nan lage a? Nèg la al sou live, menm sipòte nou pa t sipòte l, kounye a l vin avè m, men menm pou m pran tout kou yo pou kont mwen, pou moun ap pale mal. Menm ti nèg ki fè komedyen an, m pale a misye yè. Ti nèg ki fè komedyen an, podyab. Nèg la travay di, l achte machin li, epi kounye a moun ap fè komik a nèg la. Nèg la e komik li ye, m renmen l, m sipòte l. Nèg la vin sou live mwen pou 2 minit sèlman. Li di, a, m pral achte yon machin, blablabla. Si w gade live la, m pa di anyen. M jis di, a, monchè, si w travay di, ou ka fè nenpòt bagay ou vle fè. Nan demen si Dye ve, tout blòg yo. Haitian Fresh pral achte machin pou JJ Simple. Pou JJ Simple. Nèg la, gade, te m di w. On sèl rezon m sipòte misye papa, e paske m renmen nèg la, ayisyen li ye, l ap fè komik, li travay di pou l achte machin li, pou l achte machin li, pa pran sa sou nèg la menn. E nèg la peye pou machin li. Si m t achte l, m pa t ap di sa. E li menm pou ki ta di sa. But men menm oubyen misye pa t janm di nou m pral, Haitian Fresh pral achte machin. Menm si yon moun ap poupou bò kote m, y ap mande, Haitian Fresh ki achte twalèt sa pou ou? M tired a bagay sa, bagay sa pa prale ankò. Si m pa gen anyen pou m pèdi ankò. M pa gen anyen pou m pèdi, bon, yon sèl bagay m p ap pèdi, men m p ap pèdi respè m, m p ap pèdi non m. Tout moun t ap gade bagay sa jodi a, lè w fin gade bagay sa, m pral, ou wè Guess te di, sa l te di nan bagay Sagesse la. Sagesse, se yon bon nèg misye ye, m renmen misye anpil. Ou konprann, paske misye e sèl li menm ki di, li ekri m, li di Haitian Fresh, gade menn, m konnen m ap poste yon bann bagay Blaze One sou paj mwen an, si w gen yon bagay voye l pou mwen tou, pou m ka mete l, paske moun yo ap tann tande bò pa w. Y ap tande bò pa w. Tout tenten t ap di blofè, tout bagay. Bagay sa pa ka kraze m tande, paske m konnen jan m viv men menm. Si yon moun ap fè 60 000 dola pa mwa, yon blofè yo ye? Yon nèg ki, kòb la pa fèt? Kòb la pa fèt? Bon, kounye a, m pral kale bouda m, mwen menm. Kounye a, m pral flex. M pa t renmen flex sou moun mwen, non. Tout fanatik yo, m ap mande nou eskize m kounye a. Eskize m, paske nou konnen e pa nèg sa a m ye, but sanzave ki anndan m nan, e nèg sa a yo vin leve kounye a. Kounye a, m pral moutre kòb la. M pral moutre kòb la, m pral pran nan bank, devan tout moun. Kounye a, n ap fèmen dyòl tout kaka n ap di kòb la pa fèt deja. Si w gen kòb, si w gen kòb vre. Men menm m pa kyè de bagay kòb. M toujou gade moun kankou m pa plis ke ou. M ka gen plis kòb ke ou, but m ap ba w respè w. M ap ba w respè w. Ou konprann? Paske men menm, m gen 15 an ap travay, ap fè bagay mizik. M pa kyè de bagay sa yo. Ou ka di m pa konn rap, ou ka di m pa konn rap, ou ka di m pa t fè siksè, ou ka di yon bann bagay. But ou p ap di m broke, ou p ap di m masisi, ou p ap di blofè, ou p ap di ankenn bagay sa yo. M pral fèmen dyòl tout moun. On sèl bagay m ap di, tout moun ki te pale m mal yo, kontinye pale m mal paske ou pa menm bezwen pou di eskize m, m pa t konnen si bagay yo te konsa. M siyen yon, gade, m jwenn misye, lè m te jwenn Blaze One papa, misye te di m li pa gen manadjè, li pa gen manadjè. So m di ok, apre yon semèn, Blaze One rele telefòn mwen, ap rele telefòn mwen, m di ok, m di frè m, rele kouzen m nan ki te pote w devan m nan, rele misye, paske men menm, m pa renmen pale a moun nan telefòn konsa. So misye rele m, depi lè sa m te gen yon bann love pou misye. M te gen yon bann love pou Blaze One. M te gade l kankou yon frè. But jan misye trete m nan, Kounye a nou vle m pa di anyen menm pou nonm sal nan lari a jan l sal la. E pa fout vre. E pa vre. Nèg Guest la te ban m yon deklarasyon. Li te di Haitian Fresh, si w gen resi, si w di yon bagay de bagay Blaze One sa ankò, m pral moutre. Fè sa w vle a papa. Ou konn poukisa m pa pè si w di sa w vle di, paske se manti w ap bay. Men m pral fout verite nan bouda moun yo. M achte machin pou Blaze One. M achte machin pou Blaze One. Ki moun ki achte, ki moun t ap fè bagay sa pou misye? Ki ayisyen t ap rele m blofè ki depanse yon dola sou Blaze One? M peye kay. M gen resi, m peye kay, m fè tout. Nou te mèt di m repwoche, m pa give a fuck men menm. M pral moutre sa paske si w pa konnen, w ap toujou pale mal. Epi m ta renmen misye vin sou live li a li di Haitian Fresh pa t fè anyen sou mwen, pou mwen. Haitian Fresh se manti l ap bay. Paske nou menm nou konn on fo Blaze One. Nou konn Blaze One lèt konsyans, bagay sosyal. E pa Blaze One sa m konnen men menm. M konn on nèg ki te vin avè m, li te genlè panse se on move nèg mwen ye, epi lè misye wè se on bon moun mwen ye, e lè sa, misye genlè li te fè plan l deja, li te fè plan l. Li pral pran tout kòb li kapab sou mwen, li menm avèk ti manadjè l la. Manadjè misye t ap pale kaka, poukisa pa gen moun ki te konn misye? Si e manadjè Blaze One li te ye pou 10 an, pou 13 an, poukisa Blaze One pa t fè anyen, li pa t fè anyen pou Blaze One? Paske l pa gen kòb, li pa gen anyen, li pa ka fè anyen pou Blaze One. E poutèt sa l te mete m devan. Gade, ou konn septanm, 5 septanm nan, lè album Blaze One lage a, al gad nan paj misye, al chanje, nou te wè non m nan paj nèg la, nou te wè non m nan paj li. Si nou wè non m nan paj misye, si m pa bon move moun, m pa fè anyen pou ou, poukisa w met non m nan paj ou? Poukisa? Anvan Blaze One te avèk Zoe, Blaze One te gen 1200, like 100 1200 moun nan paj li. Pa gen moun ki t ap tcheke paj Blaze One konsa. Fanatik li yo ke toujou ap tcheke paske misye gen yon bann talan. Nou p ap janm ka di l pa gen talan. E pa m p ap pale de talan Blaze One menm menm. M ap pale de moun Blaze One nan ki dèyè mete m devan nan lari a pou tout moun ap pale mal. Izolan te di, ou konprann ki kalite moun Blaze One ye, but men menm, m pa t kwè nan bagay sa, m pa t kwè nan bagay sa. M al pale Izolan mal, Izolan, eskize m tande papa, m ap di w eskize m, paske menm avè w nou te zanmi, apre tout bagay sa yo, avan tout bagay sa yo, so m ap di w eskize m. Paske men menm, si yon bagay rive, yon bagay te nan geny nan. Paske ou gen geny, ou gen, gade, lè w gen moun avè w, ou gen 10 moun avè w ki nan klik ou. Si w fè yon bagay nan klik la, li pa sipoze soti. Li pa sipoze soti. But men menm, m pa gen anyen pou m pèdi ankò, papa. Paske men menm fanatik mwen yo, yo t ap chita, yo t ap gade, yo t ap swiv. Ou konprann? Nou met komedyen sou mwen, kòmsi nèg la, podyab. M ap di sa, m te di misye, m ap di sa sou live mwen an. M pa achte machin pou JJ Simple. M pa t janm di sa. Si yon moun ka montre m kote m di sa, di m. M di nèg la, m ap sipòte w, m ap ede w. M ap sipòte w, m ap ede w. Si m ede l, n a mande l si m ede l. Epi li menm la reponn. Ou konprann? On sèl moun ki soti deyò ki di mèsi Haitian Fresh. Ou konprann? Poutèt m renmen misye anpil. Se atis Polky. Atis Polky, atis Polky pa mande m anyen. E lè m te wè sa misye te genyen an, tout moun ap pale de sa nan entènèt la, m rele misye, m di atis Polky men pale avè m. Li pa di m, li pa di m sa l genyen. M di w pa menm bezwen di m anyen frè m. M ap fè sesi pou ou, m ap fè sela pou ou. Epi m te di sa sou live la, m fè l vre. M fè l, sa l di. Li fè yon videyo, li di Haitian Fresh, ou te di w ap fè sesi sela pou mwen, epi w fè l vre. Kòb la fèt deja. Ou wè sa atis Polky fè a, e sa Blaze One te sipoze fè. Kounye a nou pa la, pa gen moun ki te ka ap pale mal de mwen. Bon, ou pa t ap pale mal de mwen semèn pase, kounye a w ap pale mal de mwen jodi a. Poutèt on ti nèg ki ap pran pòz li manadjè Blaze One, e kòb l ap vòlè sou Blaze One. Misye pa fè yon dola si Blaze One pa fè pwogram non. Ou rele m, ou di m album koute 53 000 dola. Epi men menm, lè m kenbe w, m wè se vòlè w ap vòlè kòb mwen. M di m pa nan bagay sa ankò. M al fè wout mwen, m pa al sou piblik pou m al pale de bagay sa. Paske men menm, m pa yon nèg t ap rele w frè m jodi a, epi demen si Dye vle m ap pale w mal. M pa ka fè sa, but misye li fè sa. Menm nèg nou renmen an, vètè, vètè, vètè. Nou pa wè sa misye fè m? Nou pa wè sa misye voye m nan lari a pou machin pase sou mwen, pou kont mwen.